Nou salye mesye dam e zantray piyèt yo. Mesye dam k ap mete pou yo, k ap fè zòn nan santi yon lòt anbyans. Se bon depi maten ke siyal la pa twò oke. E pa mitan telefòn nan pa te gen chaj, se kounya m retounen jwenn pou m jwenn li. Sa vle di la ke m ap pase yon bò kote misye ap fè menm bagay avè larat la. Sa se menm bagay avè larat la. Mesye yo kòmanse fè sa. E se sa k ap travay la, se yon ti pitit nou menm. Se yon ti patnè ki ta Flossy Aristidoff, k ap travay avè bòs yo, ki dèyè metye a tou. Se yon jou, apre 2 zan oubyen 1 an, ke nou kapab jwenn yon nèg lakay nou menm ki ka ban nou yon sèvis konsa. Se li ki kenbe. Ebyen se travay la, sa k ap travay la. Epi, e nivo vit. Nou gen nan bòs yo ki pati la, ki rantre kounye a la. Ki rantre kounye a la, youn nan bòs yo, ki vini ankò, ki vin ranfòse gwoup la, pou travay la vin mache pi vit, pi byen, pi vit. Sa se pou k ap voye tirèl, k ap soti yon dezyèm poto. Premye poto a deja fini soti, sa se yon dezyèm poto, nèg yo ap soti la, misye ap soti la. Se mesye sa yo k ap bay sèvis la la, k ap ban sèvis. La m ap pran, epi lè m vini sa yo menm. La, m ap fini avèk sa, epi nou konn bay sa. Fasil, paske nou menm, sa se menm poto a k ap soti a. Sa se menm poto a k ap soti a. Sa se lòt bò ki kote ki plase tiyo. Sa se li menm k ap soti. Nou wè li. Se la, kote ke nou pa di anpil bagay ak Andrea. Se Andrea, moun nan pa di anpil bagay la. E yo pa anpil bagay pou yo di. Pral mande anpil bagay la. Nou wè, la, e premye poto a, sa deja soti. Sa deja dizay deja. Sa deja dizay deja. Ap pran pou nou. Pandan mwen devan la, te m fon bagay, te m mete kote ki nan la pou vin Andrea pou pale a. La. La. Se n ap gade la, li poko fèt. Li poko fèt. Sa se labou n ap gade atè. Pa wòch non, labou. Labou, men li poko fèt. E labou ki devan la, kote tiyo ye a. Gade men kote tiyo a, pil labou. Pil labou la, ki poko fèt. Ap fèt la, nou wè, sa se labou ye. Ki devan, kote tiyo a. Li ap pran pase ak pil labou, pil bagay la. Sa vle di la nou poko konnen. Men, li pa konsa l ap rete non, l ap.